Hey, bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Jodi a, m gen yon ti ide m ta renmen pataje l ansanm avè nou. Ou menm ki ta renmen fè biznis, ou menm ki pa gen lajan, ou di ou pa ka fè biznis, ou dimwens ou gen yon ti mwayen ki pa anpil, zanmi bò kote w, ou bay ide a, yo toujou di, non, li twò piti, ou pa ka fè biznis, ou dimwens ou pa gen tan pou biznis vrèman. Ou gen entènèt, gen kont, entènèt la ba w tout fasilite pou fè biznis tank san ke ou pa chita devan yon bak ou wè se tan w ap pèdi bagay sa yo, ou ka kreye yon ti biznis sou entènèt, ou jis kòmanse pibliye sa w gen yo, w ap kreye yon paj, moute sou Facebook, kreye yon paj, mete tout sa w genyen yo, kòm sa w gen pou vann nan, kòmanse fè piblikasyon pou biznis ou an, voye l bay zanmi w, voye l bay menm moun ke ou pa konnen, fè piblisite pou biznis ou an pou l mache, Pezape menm ke lè w fèk lage l la, sa ka pa mache, men pa dekouraje, avanse, detanzantan lage l, lage l. Kanmenm, yon jou w ap jwenn yon moun ki achte. Pandan yon moun achte, l ap rale lòt moun, w ap fè de jou an jou, w ap gen anpil ankourajman pou w avanse avèk pwojè w la. M ap pwofite di nou tou, ou pa bezwen gen pil gwo milyon, ou dimwens se pa yon gwo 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 antrepriz pou w genyen pou di ke ou gen biznis. Tout moun ki te ki gen gwo antrepriz, plizyè antrepriz ou wè yo gen nan lòt peyi, yo gen nan gen kote yo a, yo gen gwo sal, se pa yon ti bagay yo te kòmanse. Tout moun ki milyonè ou wè ki gen gwo sesi, gwo sela yo, met nan brenn ou, ke yo pa t leve yon bon jou yo te wè yo milyonè. Tout moun ou wè ki milyonè yo tou, si ke se paran yo ki kite richès la pou yo, yo menm yo pa kontinye l y ap vin pòv. Se travay yo travay de jou an jou anplis pou yo genyen. Ou menm, avanse avèk sa w genyen an. 2020 an se ka chans pa w. Se ka chans anpil nan nou ke nou menm nou ka pa t gen anyen ditou pou nou te kòmanse. Ou menm kòmanse. Ou pa bezwen anpil. Ou pa bezwen se yon moun ki pou ap pouse w, yon moun ki pou al achte pou ou. Ale pou ou menm, ale pou kò w. Wa wè sa ki genyen an. Lè moun ap di w se de bagay diferan avèk lè ou menm ou wè. Avanse pou kò w. Sispann tande yo di tèl bagay pa bon, ale wa wè l pa bon pou kont ou. E n ap tou pwofite di remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an e kontinye fè sa ke n ap remèsye w anpil. Pa bliye al abòne avèk kanal la, si tout fwa ou ta bezwen nou, n ap kite yon nimewo pou ekri nou, w ap jwenn nou pou pale avè nou de tout sa ke ou bezwen. E pa bliye ou menm ki poko achte biyè pa w la, kisa w ap tann? Pase achte l! Zanmi nou ye, n ap jere pri a pou ou. N ap jere w, ou pa bezwen enkyete w. Nou pa vann chè, n ap ede w, nou konnen malere, malerèz nou ye, n ap ede w jwenn biyè pa w la a ba pri. Epi, pase nan Black Stars Turismo, kisa w ap tann? M konnen n ap vwayaje!